Hello hello sa kap fèt tout moun kòman nou ye èske nou anfòm pa bliye ou sou chanèl Meli Melo TV chanèl kap pote tout sòt de enfòmasyon pou ou kap pase nan mond lan hey jodi a la mwen vini avèk yon pil zen pou nou zen an tèlman twòp nan menm mwen pa konn ki kote poum kòmanse Pa bliye, meyè fason ou kapab ede m se lè ou like, ou abòne, ou pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ou mande yo pou yo abòne. Si w kite yon ti kòmantè pou mwen ki gen rapò ansanm avèk videyo a, w ap di m ki kote w ap tande nou, m ap pran yon ti tan nan pwochen videyo a, m ap salye nou. Ebyen, jan m te di nou an, ban m kite nou pou nou swiv kòman nou kapab abòne ak chanèl la. Ok? Jan m te di nou an, videyo jodi an pa twò long, gade videyo a jiska lafen. Men avan m kòmanse nan videyo a, m ap salye Kefni François, yon fanatik fidèl ki toujou anba chanèl lan, k ap koute nou depi Ench. Ebyen, nou genyen diva nou an Fednaelle François ki te fè yon pòs sou TikTok ki ta pral leve anpil zen. Humm, nou konnen depi Diva parèt avèk yon bonm, tout moun je yo kale, genyen je yo fè dife, genyen je yo se dlo yo fè, genyen ki pa konn kote pou yo mete kò yo. Fednaelle ta pral poste yon foto li menm ansanm avèk Ba, epi li te mete yon ti mizik anba l ki te trè sansyèl kote moun yo t ap mande kiyès sa yon ti jan confuse. Gen moun ki te di Moun sa yap gade la se Brens li ye men moun sa nou wè la li pa Brens. Nou konnen mwen menm m toujou pote bèl enfòmasyon pou nou, bèl videyo, m pa janm ba nou manti nan videyo m yo. Ebyen jodi a mwen pral moutre nou kiyès ki ba Fednaelle François. Hum, rale ti chèz ba nou, sonje m di nou gade videyo a, videyo a pa twò long, m pote plizyè zen pou nou, on sèl jodi a, m pap ba nou anpil. Ebyen, Aprè Fednaelle te fin fè ti pòs sa, moun yo te kòmanse pale, gen moun ki te deside kòmante, ki te deside joure l tou, paske nou konnen se pa tout moun k ap renmen w, men Fednaelle te jwenn anpil moun ap felisite l. Ebyen nou konnen Fednaelle li menm li pran anpil so sou entènèt lan, li pran anpil so nan men ex li Lion, humm. M pa prale lwen, m ap rete la. Ebyen, jodi a la, Fednaelle deside montre Lion li pa la, li pa la ankò. Hehey! Li pa la, li pa la nèt. Se konsa bagay la ye. Nou konnen Lion li menm ki te debake nan Repiblik Sendomeng nan ki t ale al choute feyton ansanm avèk rèn nou an, Fednaelle François, ebyen Fednaelle François kanpe dan li pa deside jwe ansanm avèk Lion, ebyen Lion te pran yon ti tan pou l te fè yon ti pale ansanm avèk Haitian Star Magazine, li tonbe plenyen, li di li pa desann Fednaelle pou Fednaelle ka rete la tèt haute, pou Fednaelle ka kontinye vi l san pwoblèm, men Lion bliye ki valè tenten li te fè, ki valè tenten li te di de Fednaelle lè yo te fèk separe a. Yon bò, mwen felisite Fednaelle paske Lion fè l twòp bagay, se Fednaelle ki te vini ansanm avèk Lion ki bay Lion popilarite, menm ke li te gen yon pwoblèm ansanm avèk Fednaelle, li te sipoze regle sa antre yo. Ebyen mesye sa debake Sendomeng pou l al choute feyton nou konnen lè yo te ansanm yo te fè yon casting yo potko fè feyton sa ebyen sèvitè a te debake pou l al choute ansanm avèk ex li ki se Fednaelle François malerezman pou li Diva di ti mari pap moute ti mari pap desann ebyen aprè pòs sa Fednaelle te vin fè la li wè Lion ap rablabla E m konnen diva m nan son fanm kote w wè l ye la depi w wè l pa la li fini avè w li pa bezwen nan pale avè w ankò se konsa Fednaelle li menm li ye aprè pòs sa l te fin fè sou tiktok la ebyen moun yo kòmanse pale anpil genyen ki t ap fè l bèl ti swè e konsa tou genyen ki te di l konsa kite figi ba pa janm moutre moun li humm. Pa afiche l piblik pou tout moun wè paske pèp ayisyen twò landjèz yo bezwen konn tout sa k ap pase de vi Fednaelle. Ebyen nou konnen Fednaelle te poste. limen ansanm avèk ba a deja. Li te poste l jou ki te 17 lan, fevriye an, lè l t ap di nou konsa, bòn fèt Sen Valanten, malgre l te di nou sa an reta, men li te di l kanmenm, li pa t montre nou vizaj li, li te jis montre nou li menm ansanm avè l. Ebyen, videyo sa la li te poste sou TikTok la la, kòmanse fè anpil pale, sa k ap di yo pa renmen Fednaelle, Fednaelle se pitit fi l ap leve. Nou rete la. Ebyen, malgre tout sa k ap pase, malgre tout sa k rive Fednaelle, Fednaelle toujou kontinye li menm paske li di li p ap ba l vag, fòk li kontinye vi pa l. Ebyen, sa vin rete konsa epi tout moun rete san ke yo pa konn ba Fednaelle la, y ap chèche konnen kiyès li ye. M ap antre byen fon nan videyo pou jodi a, nou genyen Kamèn Sanon, nou konn Kamèn. Aktris sa ap jwe nan Wilmix Prod, m konnen anpil moun konnen l, li gen yon feyton sou chanèl li a ki se Alta Diabra, ebyen jodi a la li te fè pòs sa pou l te di moun yo li pran yon ti poz nan sinema, li pa abandone sof ke li bezwen yon ti tan pou l kapab aji ansanm avèk matirite, men li pa di ki pwoblèm li genyen. Ebyen se konsa Fabienne ta pral monte sou IG, sou story l, epi li poste li di, poukisa ou pa di kisa nou, kisa ou genyen, bann foulay. Hehey, zen an près. Ebyen se konsa Faby te reponn Kamèn sou stati li pou l te di l, di pèp la kisa li genyen, pa pase sou kote. Ebyen nan moman jan m ap pale avè nou la, Carmen Sanon ta sanble ansent, li pa vle moun konnen e li pa vle koze a pran lari pou se zen, ebyen li gentan kouri fè pòs pa l e fanatik yo leve nan bouda madam nan, y ap di l konsa poukisa li pa di se gwòs li gwòs, dat l ap boule bwa fòk li fè chabon. Ebyen nou konnen fanatik sa yo p ap manke w, depi yon bò tèt ou detrese, y ap fin detrese lòt bò a pou ou, ebyen se konsa Kamèn ta pral reponn li ta pral di, poukisa lè yon moun fè yon pòs ki enpòtan nou pa poze l de kesyon ki pozitif, poukisa se negativite a nou toujou wè avan. Ebyen moun yo salanbe Kamèn byen salanbe e Kamèn pa deside reponn, li te poste yon ti foto n ap wè li bay do l, li pa montre vant li, ta sanble vant li kòmanse gwo anpil. Ebyen nou konnen zen yo la, fòk mwen pote zen yo pou nou. Mwen pa ka pa ba nou zen yo paske se bon fanatik fidèl mwen nou ye, m ap toujou pote tout ti zen yo pou nou. Nou genyen yon medya ki te poste kote Lion t ap pale a e li mete yon bann ti blabla anba l jis pou l te ka ridikilize Lion. Ebyen m ap di mèsi ansanm avè nou tout ki t ap gade ti videyo m nan pou jodi a. Si nou te renmen l, kòmante, like epi pataje l ak tout zanmi nou ak tout fanmi nou. Mande yo pou yo abòne. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. A la pwochèn.